Nan gouvèneman ki ap fè pledwaye pou li ta sipoze monte la, si yo ta rele w kòm minis jistis, ou ta prale? M pa bezwen bagay konsa. M pa gen plan sa. Dayè lè w minis jistis, kisa w ka fè pou peyi a? Lè w se minis jistis, ou pa ka leve yon bon maten pou di ou pral atake Vilaj non. Si PM nan pa dakò. Ay pèsonn pa benyen rele w pou ba w. Jamè, m pa bezwen pòs. M pa bezwen pòs nan men nèg yo. Sa ke m di moun, mesye dam ki la kòm minis la yo, ouvè kò yo, kale kò yo, fè lajan yo, boule kòb yo. E m pa bezwen pòs yo. Donk yo pa bezwen panse a ni revoke m, ni transfere m. Men pou ta rive rezoud pwoblèm sa ki gen nan kapital la, ki pòs ou ta pou ta jwenn nan gouvènman an? Anfen, sa e peyi a ki konn sa. Sa e dyaspora yo konnen l, e popilasyon ayisyèn nan konnen ki pòs yo kapab ban mwen. Men komisè Muscadin an swa, m pa konvwate pòs okenn mesye dam ki la a k ap taye manda, k ap met lajan sou lajan yo, k ap fè lajan. Oke? Donk pa rele m nan afè gouvènman non, e bon anfen. Si gen afè 7 prezidan k ap monte, 7 nouvo rich, mwen nan ki pral genyen. La ou menm pou depatman Nip lan, e li w ap bay sekirite? Ah, men m kanpe nan Nip la rèd. M kanpe nan Nip la rèd. Chak jou maten a m ap chache nèg yo, m pa ka jwenn yo. E lè m resi jwenn yo, fè m konfyans, m pa kite yo ale. Ou sòf yo anpil? Ah, kote m kwaze yo baton. Komisè, gen anpil moun k ap pale se amnisti pou yo ta fè avèk yon seri de nèg k ap bay pwoblèm nan peyi sa pou peyi sa ta delivre. Kòman w konprann deklarasyon sa? Amnisti di pou yo pa arete w, men l pa di pou w pa mouri pou sa non. Nenpòt nèg ka amnisti yon nèg. Men pakè de Miragwàn kwaze nèg sa epi baton. Pakè Tigwav kwaze l baton. Pakè Okoto kwaze l baton. Pakè Akè kwaze l baton. Sa vle di ou pa nan kesyon amnisti ki ap mande pou gang yo? Nenpòt. Men nèg ki amnisti a, fè m konfyans, si m kwaze avè l nan nwit m ap kite l ale. Pwen ba. Èske se pa lalwa w ap vyole komisè gouvènman? Bon. Pafwa lalwa fò w vyole lalwa menm wi. Pafwa. Paske pou sove peyi a, si se yon lwa pou vyole, ke w vyole l. Paske pou sove popilasyon sa a, komèsan yo, antreprenè yo, dyaspora yo, jodi a la ki an egzil, ki pa kapab rantre nan peyi yo. Bon, ki fo-t-il de tan ou vyole yon lwa? Mèsi komisè. Komisè, avan ale, yon kesyon. Donk, nou konnen gen yon bann bandi ki lage nan kapital la. Donk, èske dispozisyon yo ap double nan jiridiksyon an? Di nou kòman sa ye. Kote ou kwaze youn rele m. E m di popilasyon sa, kèlkeswa nèg ki e kwaze Okay, ou kwaze Okoto, ou kwaze Miragwàn, ou kwaze Tigwav, ou kwaze Grangwav, rele chèf pakè Miragwàn nan, rele chèf pakè Tigwav la, rele chèf pakè Asavo a, rele chèf pakè Okoto a, rele chèf pakè Aken an, n ap mache sou li, n ap pran l. Komisè, pandan w pale de chèf pakè Tigwav lan, gen enfòmasyon ki fè konnen ke tou prè nou la, pa twò lwen, nan katriyèm seksyon komin Tigwav, yon gwoup gang k ap taye bòda jan l vle nan espas sa a. E si genyen, komisè a poko fè m pale de sa. E si genyen, popilasyon ap rele m, fè m konfyans, m ap debake. Kòm dabitid, m abitye debake anba deja. E zòn sa y ap di a la, mwen wè ki bò, se kote dènye dènye m te ale a. E popilasyon an di m gen nèg al, gen nèg ki ame, men sof ke m di nèg yo rele m. Dè ke yo wè nèg yo, rele m, m ap debake. Dayè m gen mwayen pou sa. Dyaspora ban m mwayen pou m batay nèg yo. Dyaspora ban m mwayen pou m kale nèg yo. Donk nan faz ke m ye la, m pa gen tan m batay m pral fè a nèg yo. E debake sou nèg yo epi baton. Mèsi. Komisè, nou konnen komisè Elliot, Elliot li an dèy, kisa w ap di l? Paske li pèdi manman l. E n ap di l fòs kouraj, kenbe la pa lage. E se yon etap nan lavi a, ok. E anfen, se regrete memwa, n ap di l fòs kouraj, kenbe la pa lage. Mèsi. Komisè, malgre feblès lapolis la avèk lajistis, epi tou, eskize m, wi, malgre feblès lajistis avèk lapolis, nou remake ke gang yo ta sanble ap pran pa. Kisa ki kenbe w motive? Dyaspora. E dyaspora k kenbe m, popilasyon nipwaz la k kenbe m. Anyen ankò. Sinon, m t ap demisyone deja. Mèsi, komisè. Mèsi.